Nou vin anonse lemond antye. Nou pran lari an dimanch 31 janvye 2021 an. Se yon fason pou n dewoute Jovenel Moïse sou pouvwa a. Dezyèmman, pou n libere peyi a anba men tout etranje sa yo ki pran Ayiti nan men nou. Jeunesse de mon pays, nou pa ka rete konsa. Medsen yo, avoka yo, pwofesyonèl yo, pwofesè lekòl yo, moun k ap travay nan leta, moun k ap travay nan bank, nan faktori, moun ki aletranje yo, peyizan yo, nou pa ka rete konsa. Nou fin anonse lemond antye, se premye jou mobilizasyon ke pitit Desalin avèk alye yo te lanse. Nou lanse pou kisa? Pou m vin di, se yon chimen nou ouvè jodi a, pou n di, toutan Jovenel Moïse pa ale, nou p ap kanpe mobilizasyon an. Se sa n vin anonse la jodi a. Pèp ayisyen, demen se grèv, madi se grèv, aprè sa nou p ap kanpe. Pitit Desalin ap chèche jwenn akò avèk lòt sektè yo. Poukisa? Se pa pou moun vin pran pouvwa, men se pou n met yon tranzisyon nan peyi a, kote nou pral nan kou kasasyon pou n chwazi yon moun pèp la renmen pou dote anndan palè nasyonal pou l dirije peyi a, pou l ban nou yon tranzisyon, pou nou pran lòt Ayiti. Nan sa a, m kwè, jan nou konn pale la, m vin sèmante devan lemond antye, si etranje yo, si gwo peyi yo pa tande larezon, n ap fè yon revolisyon nan peyi Dayiti. Jodi a, m vin di tout moun, mobilizasyon yo p ap kanpe. Laprès pale, ekri e televize, pèp ayisyen an nan tout dimansyon, m kontan, m renmen nou. Lapolis kraze branch manifestasyon sou Dèlma a, men yo vin rejwenn nou sou lali an e nou soti Petyonvil, peyi an, nou pran nòt, gen militan ki pran bal, gen militan yo bat, men sa pa ka entimide nou. Pèp ayisyen, m vin di nou, nou prale devan palè nasyonal kanmenm pou n al bay yon lòt diskou ankò. Pèp ayisyen, kenbe la, pa lage, tann modòd jiskaske Jovenel Moïse kite peyi an. E vakabon tou ki panse yo pral pran sa li rele tranzisyon an pou fè bè, n ap mete yo deyò anndan peyi a tankou Jovenel Moïse. Mesye boujwa yo, ranje kò nou, sèt fwa si fò nou tande larezon. Mèsi bokou. M ale pèp ayisyen. Jezi Letènèl ay mesye map mouri jodi a vre mesye mesye andan sou dig yo fèmen nan yon ba katouch yo fèmen nan yon ba katouch mesye ay Letènèl wouch men larivyè a men larivyè a mesye mesye men larivyè a machin nan kole Letènèl jezi sa m pran la mesye wouch m tou malad wi. M tou malad. M tou malad mesye. Ay. Ay mesye. Ooh. M tou malad wi mesye. M tou malad mesye. Ey. Ay. Mesye. Yo pranm mesye, yo pranm wi jezi. Yo pranm. Ay. Oh jezi letènèl. Ay, machin nan kole mesye. Ey. Wouch. Mezanmi. Ouf. Mesye, Bondye di yon mo pou mwen non. Li gen 3 pitit. Ay.